Yeah. Latòti stand up. Kid. MGLB. DLP TNS. Lil Thug. Limyè zile a vle ou pa. Skinny Boy Latòti. Ayo, record papi. Let's go. M pran nouvèl lakay pa bon. Pa gen bwa pou n fè chabon. Peyi m fin kraze l tounen on savann. Ak tout sa nou pa aprann. M vle wè siksè la ban mwen ale. M ret kwè gon chanjman nan everybody. Yo, m vin ekri w pou m di w kijan m santi soufrans li fè m fremi. M santi m fyè pou m di m se nèg ki tè, pou sa m santi m beni. Sa k di l p ap kouri, fè l fè sa l prefere, ranpe tankou cheni ki vyeyi. Nan mantal nou, nou gandal jeni. K ap mande, k ap kriye, kiyès k ap tande kri yo pandan somèy yo betone? Kisa w ta vle yo fè pou rèv yo? Jan n ta vle nou pwogrese, si tout fwa nou rete stab, nou pa konn agoch ni adwat. Yo fè nou viv tankou krab, nou ase gran pou n reflechi. Fòk nou sispann pran manti, dosye sa pou m byen trete l. M oblije mete l sou tab, panse nou flou. Lè n panse ap dlo n ap bwè yo ka rele n ti mikwòb. Ensekirite ka fè w viktim, depi w la menm si w gen kòb, yeah. M pran nouvèl lakay pa bon. Pa gen bwa pou n fè chabon. Peyi m fin kraze l tounen on savann. Ak tout sa nou pa aprann. M vle wè siksè la ban mwen ale. M ret kwè gon chanjman nan everybody. Yeah, bezwen PNH nan zile a pou sèvi e pwoteje. Yon leta disipline ke pa fè visye pete je. Pwòpte anviwònman se pa sou leta pou n konte. Lè gen konje pou timoun lekòl lòt bò yo anvi antre. Nou viv twòp nan fè nwa. EDH nou bezwen la. Opalmis kòm reprezantan nou bezwen bèl sal sinema. Ban n pouvwa pou reprezante n pou ki n pa regle anyen. Gen twòp kote k pa bati ki evade kon ti tanyen. Se tèt ansanm bon kolabo pou katye n ka vin pi bèl. Lè n ap tande sou radyo pou n ka tande tout bon nouvèl. Nou ka fè l si n motive, pa gen anyen ki aza. Se nou k pou deside pou n rachte l nan eta sa. Yeah. M pran nouvèl lakay pa bon. Pa gen bwa pou n fè chabon. Peyi m fin kraze l tounen on savann. Ak tout sa nou pa aprann. M vle wè siksè la ban mwen ale. M ret kwè gon chanjman nan everybody. Wow, congratulations! Candy, run it up. Leve le mixage, baby.